You're gonna help me share my screen when it's time? Bonsoir tout le monde, se yon plezi pou mwen kapab la avèk nou a 5 è lan moman sa a. Nou pral pase yon ti moman ansanm pou nou pale de drapo ayisyen an. Etid biblik sa a, m te pwomèt ke m t ap fè l an kreyòl. So, e sa ke m ap fè. Anpil lan slide yo ap an anglè, but m ap pale an kreyòl e m ap li Bib lan an fransè pou nou. So, m ta renmen di tout moun jodi a byenveni. E si nou kapab just tape lan Facebook Live, mwen lan Zoom kounye a, e but m gen èd mwen ki Isabelle k ap ede mwen, e l ap gade lan Facebook, si nou gen kesyon, nou kapab, oubyen alafen nou kapab share Zoom nan, pou si nou vle monte, pou nou kapab mande m de kesyon. Ok? So, pandan m ap prezante an, m p ap pataje nimewo Zoom nan, but nou kapab pataje li. E, you know, n a mande m de kesyon alafen. So, pou kounye a, si nou kapab just tape kote nou ye a, ke nou kapab tande m, si nou kapab tande mwen, just di wi pou, ok, just say yes if you can hear me. Yes, did anybody type yes? Ok. Ok, so, jiskavan nou kòmanse, m ta renmen ke nou koube tèt nou avè mwen pou nou fè yon kout priyè. Papa ki lan syèl la, m di w mèsi pou gras ou, mèsi dèske jiskisi ou sekouri nou. Lan moman sa a, Papa, men pitit ou yo la, nou pral pale de drapo ayisyen an e de jan nou se yon pèp ke w renmen. Papa, nou di w mèsi pou gras sa a. E papa, mwen pa konn pale, pale pou mwen. Efase m, papa, pa kite ankenn pawòl mwen di jodi an soti de mwen, men ke tout enspire pa ou menm. Chase tout espri enpir e malen ki pa de ou. E w a beni oditè yo tou k ap tande, ke w kouvri yo, ke w kouvri pèp lan, ki nenpòt kote nou ye, lan peyi etranje ke an Ayiti, kouvri pèp lan e pwoteje nou, ede nou pou nou kapab vire fas nou a ou menm. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Ok, m ta renmen di ankò bonsoir à tout le monde. E drapo an ke nou pral pale de li an, mwen vle di nou ke se yon entèpretasyon ke li ye. E mwen pa yon teyologyèn, mwen se yon fanm dafè. E an 2011, Letènèl te pran m, li fèmen m yon kote pandan plizyè semèn pou li te ban m esplikasyon sou drapo an. E apeprè 10 èdtan pa jou, se just esplikasyon kote l ap voye m lan Bib lan, l ap ban m senbòl yo e tout bagay. E lan yon pwen, mwen te vin yon ti jan pè, paske m di kiyès mwen ye pou se mwen menm, ou kwè, you know, tèt lan dwat, oubyen kankou m vin yon ti jan doute. Epi sa k vin pase pandan m ap, you know, m ap fè travay Letènèl ban m fè an, but mwen doute, epi Letènèl retire tout sa l t ap di m yo, li pa di m yo ankò. So kounye a, pandan 2 zan, m oblije ap priye pou m mande padon pou dout mwen te genyen an, paske Letènèl te vin ap pale m de Danyèl, lan liv de Danyèl lan, epi m di mwen, m ti piti kankou mwen, m pa fouti, lan, you know, jan, lan, you know, pou bagay Danyèl, jan Letènèl t ap pale avèk mwen an. So, m te vin yon ti jan, se pou sa m te vin doute a. Epi, kounye a, li retire l, tout enspirasyon an de mwen, li pa fini l. So, m vin oblije ap mande anpil padon, e Letènèl vin ban m li padone mwen. E an 2013, li retounen e li fini esplikasyon drapo ayisyen an avèk mwen atravè Labib. So, si ou pa renmen sa w wè an, al priye, mande Letènèl, you know, sa. E yonn nan kesyon m te mande Bondye, poukisa tout ane sa yo ou pa, you know, anpil moun gade drapo an, yo wè gen yon bagay ki konplike ladan l, e si w gade lan drapo ayisyen an, se drapo ki pli konplike o mond. E, you know, poukisa li pa t bay yon lòt moun li, yon moun ki gen konesans, ki gen doktora an tout, you know, teyoloji, tout bagay sa yo. Li di m konsa, mwen fè sa m vle avèk moun mwen vle, lè l vle. So, yon ti piti kankou m, li itilize, m di l mèsi. E li pa t janm, m prezante drapo an plizyè fwa avèk diferan segman lan, you know, lan legliz mwen, avèk bagay sa yo. Epi, li ban m ekri yon liv, se liv lan, you know, sa, ki rele, you know, drapo ayisyen an, Decoded, se an anglè li ye, but m ap gen pou m tradui l an fransè. E te m di nou ke lan kèlke semèn, ok, m ap pral pale avèk nou de liv lan. M p ap rantre lan tout detay avèk li, but gen yon pati ladan ki definitivman m vle pale de li, e se le sanctuaire lan ki lan drapo ayisyen an. And it's exciting. Se yon bagay ki totalman ekstraòdinè ke, you know, sanctuaire Letènèl te di, you know, pou Moyiz bati lan mitan pèp lan, lan dezè lan, ebyen, li lan drapo ayisyen nou. E sèlman pa, you know, gen plizyè, n ap pral pale de sa lè nou rive sou li. Men jodi an, m ta sèlman renmen ban nou yon apèsi kòm premye faz ladan ni, e kòm nou genyen plizyè semèn nou pral fè segman, e nou genyen, n ap fè l an 1 èdtan, pa plis ke 1 èdtan, ke m ta renmen nou poze yon ti kesyon tou. So, pran ti pasyans avèk mwen, and then priye pou mwen, pou mwen kapab definitivman, pou Bondye, Espri Bondye kapab fè m prezante l jan m sipoze prezante l la. So, are you ready? Èske nou prè? All right, great. M pral, se lan Zoom mwen ye pou m kapab separe, m ap kapab fè nou wè screen mwen. So, you know, so pou nou kapab wè sa mwen wè a. Ok? So, Belle, I'm ready. Can you share the screen? Eskize m si gen de fwa kreyòl mwen ti jan wòwòt, paske tout esplikasyon yo se an anglè mwen jwenn yo, so se tradui m ap tradui, so pran ti pasyans avè m, silteplè. We'll do in the beginning. Is that the short one? Ok. Ok, si nou kapab wè, sa se drapo ayisyen an. E sonje m di nou anpil lan sa ki ladan yo an anglè, but m ap pale kreyòl pou mwen tradui li pou nou. Sa on drapo ye? Li, la, li di nou ke on drapo nasyonal don peyi pa sèlman sèvi pou l idantifye, you know, kiyès pèp lan ye, men li sèvi kankou on senbòl pou l esplike istwa avèk ideyal peyi an. So, se sa on drapo ye, se sa on drapo nasyonal ye. E la, you know, se sa li ye. Kounye a, m ta renmen nou vire Bib nou avèk mwen lan Zakari, chapit 3, vèsè 9. Ok? An anglè a, sa li di, gen yon mo ladan la ki, you know, lan Bib anglè a, li pale de gen sèt fas oubyen sèt figi. Lan Bib anglè a, li pale de sèt zye. But m ta renmen li, sa se premye vèsè Letènèl te voye m ladan, e se Zakari 3, le vèsè 9 ki di, Car voici, pour ce qui est de la pierre que j'ai placée devant Josué, il y a sept yeux sur cette seule pierre. Voici, je graverai moi-même ce qui doit y être gravé, dit l'Éternel des armées, et j'enlèverai l'iniquité de ce pays en un jour. So, sa se premye vèsè Letènèl voye m ladan. So, l di konsa m pral, m ap, you know, m ap, you know, grave, you know, on bagay ki gen sèt fasèt ladan, sèt fas, oubyen la, yo nan Bib franse a, l di sèt zye. E li di konsa, se sa li di, l ap mete enskripsyon l. E li di konsa ke l ap retire peche peyi sa lan on sèl jou. Epi, lè m t ap mande Letènèl kisa w vle di pa la, epi l di m pral montre w drapo ayisyen an gen sèt fasèt ladan, gen sèt diferan istwa. E li montre m ke drapo ayisyen an genyen le plan de la rédemption ladan. Ke se sa Bib lan ye, Bib lan se pou l montre nou plan redanmsyon an. Lè sa a, m di, oh, sa, ki bagay sa? But, so jodi an, n ap just fè on summary, epi, lan lòt semèn yo, nou pral rantre dans des détails. Now, sonje drapo ayisyen an ki trè enpòtan. Yo di, ok, drapo ayisyen an se, tout, you know, se yon drapo ki chanje anpil. But te m di w, Letènèl di m vrè drapo ayisyen an, se drapo 1806 la. Se, you know, se drapo, because lè nou pran endepandans nou, se te ble e wouj. Apre sa, Dessalines vin chanje l an nwa e wouj. E apre lanmò de Dessalines an 1806, Pétion, you know, chanje drapo an back an ble e wouj, epi li mete armoirie sa ladan. Letènèl di m ke se li menm ki, you know, fè armoirie an. E lè nou fini avèk tout etid biblik sa, w ap kapab di m, èske vrèman se Letènèl ki fè l? Pa gen dout ladan, paske, you know, drapo ayisyen an se yon bagay ekstraòdinè, e li vle ke pèp la konnen kiyès li ye, li se yon pèp chwazi. E se pou sa, alafen, ok, you know, des Hébreux, se Ebre nou ye, e se ankò idantite nou, e li vle pou nou swiv lè 10 kòmandman. But nou prale de lavan e n ap wè. Premye bagay, sonje m di m ap just pase lan sèt faz ki sou drapo ayisyen an, epi m ap rantre lan yo dans le futur, pa tout an detay, but definitivman semèn pwochèn, si Dye ve, m ap rantre sou pati sanktyè la, but m ap just ban nou on ti apèsi jodi an, apre sa, n ap kontinye. Ok? Men armoirie ki lan drapo ayisyen an. Anpil moun di, well, you know, sa armoirie an ye. Sonje sa m pral montre nou yo, se de senbòl. So, you know, mwen vle, Bondye te di m konsa, you know, se li menm ki pral ouvri zye pèp ayisyen pou yo kapab wè. 'Cause, you know, y ap gade drapo an kèk jou, but yo pa fin konprann sa k ladan. So, Letènèl di m se li menm ki pral ouvri zye pèp lan, paske lè a rive pou delivrans lan vini, li vle pèp la konnen kiyès li ye. So, drapo an, se vrè drapo sa. E pou Letènèl beni drapo, beni Ayiti, se drapo sa ki pou ap flote sou tèt Ayiti. E paske nou pa konnen, tout moun renmen drapo ayisyen an, but nou mete tout kalite bagay ladan, tout koulè, nou fè sa nou vle avèk li, men se drapo sa, se drapo 1806 lan ki sipoze avèk armoirie sa, ok, ki gen detay sa yo ladan, paske chak detay enpòtan e chak koulè trè, trè enpòtan, ok? Kounye a, nou konnen ke you know, premye faz, premye fasèt ki lan drapo ayisyen an, se la kreyasyon. M pa pral rantre lan detay paske tout 6 jou yo lan drapo ayisyen an, but jodi an m ap just ban nou on apèsi sou li. So nou gade, au commencement, Dieu créa, ok, le ciel et la terre, nan Jenèz premye vèsè, you know, vèsè premye. E nou wè ke, you know, le ciel reprezante pati sa a, ok, ble an reprezante le ciel, e wouj lan reprezante latè. So sa se just, you know, premye fasèt lan m ap ban nou. Kankou m di nou, m p ap rantre lan detay lan sa yo, you know, but n ap fè l. Dezyèm fasèt la ki lan drapo ayisyen, se l'arche de Noé. E, you know, on lòt fwa, sa se dezyèm, you know, fasèt lan ki ladan ni. Twazyèm fasèt lan, se le sanctuaire, you know, le sanctuaire terrestre ke Letènèl te di Moyiz bati pou li, e l te ba l on egzanp ladan l. Ann fè on ti gade de plis. Si nou gade lan sanctuaire la, ok, nou wè ke, you know, la, men lan mitan genyen kisa? Rido, toutotou sanctuaire lan, e la, se sanctuaire la, ok? So, you know, li fè fas. Si nou gade lan Egzòd 25, vèsè 8 e 9, Egzòd 25, vèsè 8 e 9, li di nou konsa ke, ils me feront un sanctuaire et j'habiterai au milieu d'eux. Vous ferez le tabernacle et tous ses ustensiles d'après le modèle que je vais te montrer. Ok, so definitivman, li fè, you know, sanctuaire la. Now, nou pral li, you know, lan Ebre 8 vèsè 5, ok, lan, sa se nou te sot li lan Ansyen Testaman, kounye a nou pral li lan Nouvo Testaman, kote Letènèl te di Moyiz bati l e li ba l on apèsi ki kote, men sa sanctuaire lan ki lan syèl lan ye e men sa pou l fè. E nou wè lan vèsè 5, li di nou, ok, lequel célèbre un culte, image et ombre des choses célestes, selon que Moïse en fut divinement averti lorsqu'il allait construire le tabernacle. Aie soin, lui fut-il dit, de faire tout d'après le modèle qui t'a été montré sur la montagne. So, Bondye te montre Moyiz on modèl de kisa sanctuaire lan te sipoze ye, la, paske li ba l on apèsi, men kisa l parèt lan syèl la, e men kisa sanctuaire lan sipoze ye sou tè a. Ok, e sonje ke sanctuaire lan te, yo te mete sanctuaire lan lan mitan pèp la, ok, lan mitan pèp izrayelit lan. E kisa ki te genyen devan tout tribi yo? Se te de banyè, si nou wè la, de drapo, drapo tout kote. So drapo se pa yon bagay ki konsa konsa, tout tribi te, you know, yo te wè yo, yo te, kankou di, yo te kapab di kiyès yo ye atravè de banyè oubyen de drapo ki te devan yo. Ok, kounye a, ann gade, men sanctuaire la, ok, ankò, men li la, men sanctuaire la, epi men drapo ayisyen an, ok, si nou gade la, ok, sanctuaire la ki bati lan mitan, ok, and then, you know, pèp lan la. Kounye a, men sa ki te, men kòman li te aliye, ok, nou te genyen tout tribi yo ki te tout otou, ki te tout otou. E la, nou wè, an fransè, nou te genyen, you know, diferan tribi yo ki Ruben, Simeyon, ok? Nou te genyen Ruben, nou genyen Simeyon, nou genyen Levi, e Levit yo sonje, yo te fè an, paske yo, e yo menm ki te an chaj sanctuaire la, so nou te genyen yo right here, les Kehatit, ok, ki la, les Kehatit, ok, les Gershonit, nou te gen les Mératites, e Moyiz avèk Aawon te la. Kounye a, nou, lè nou gade, men, sonje sanktyè la, Letènèl te trè espesifik. Li di Moyiz pou antrans sanktyè lan, fas li sipoze a lès. E men ès lan la, sid, ok, so la nou gade, men drapo ayisyen an, fasad la ki bay antrans lan, li a lès. Ok, men ès, sid, wès, nò, ès. So, menm jan avèk jan sanktyè lan te ye, e la nou pral wè sa se parvi eksteryè la, isit lan se le lieu saint, e la se le lieu très saint. E sa m vle nou konprann, nou pral wè on ti peu ke, you know, lè n ap gade sanktyè lan, sonje se de senbòl. Lòt bagay lan, se an anglè yo rele l 3D, m pa konn kòman yo rele l an fransè, 3D, kote ou pral gade, se kankou w ap rantre, w ap rantre, ou rantre yon kote, apre sa m vle efase l pou ou rantre lan lòt lan, ou efase l. So, e pou sa gen, se senbolik, ok? So, nou pral, so, m kwè nou tout moun wè sa, ok, n ap move on. Ok, men sa sanktyè lan te parèt. Sonje ki sa k te, ki koulè ki te lan sanktyè la? Trè enpòtan. Lan sanktyè la, se koulè yo ki te genyen, se te ble, wouj, mov, ò, ok, avèk ò ladan li. Epi, so, nou ap di, oh, ben, drapo ayisyen an pa gen, gen ble a, gen wouj lan, gen ò ladan li, men pa genyen mov. But te m di nou, lè, kòman ou jwenn koulè mov lan? Lè ble avèk wouj, lè yo vin, you know, fè on miksaj, ou jwenn, you know, mov. Se sa ki vin kreye koulè mov la. Se lè ou mete wouj avèk ble ansanm. So, lè nou gade, ok, kounye a, m vle nou wè, gen on ide de sanktyè la, se la prèt lan ye. So, kounye a, nou genyen, you know, deyò lan parvi eksteryè la, lan sanktyè la, ok, nou genyen otèl de sakrifis lan ki deyò, epi nou genyen, oh, did I touch something, Belle? It went. Ok. Ok, mèsi. Yes, so, men la se, you know, parvi an, eksteryè lan, kounye a, tout sa m vle nou wè, tout lye, tout sanktyè la, se rido, ok? E nou pral wè sa, you know, pli ta, lè nou kòmanse rantre ladan, tout bagay se devan rido yo ye. So, men rido pou antrans lan, ki ès lan se la. So, devan, you know, otèl de sakrifis lan, devan cuve, you know, d'ébullition an, ebyen, se rido sa yo ki ladan. Lè w rantre lan lye sen an, devan chandelye a, se rido. Devan, you know, table de pain de proposition, se rido. Devan, you know, autel des parfums, se rido. De lè w rantre lan lye trè sen an, devan l'arche de l'alliance lan, se rido, ni dèyè l se rido. So, tout kote w pase lan, you know, la, lan sanktyè la, se rido ou jwenn, ok? Eskize m si gen de fwa m on ti jan mamote, m si tèlman excited de, you know, plis mwen fè li, se plis mwen wè Bondye si tèlman gran, e li fè nou gras. So, eskize mwen gen de fwa si m mamote, 'cause, you know, I get so excited. Sorry about that. Ok, so, kote nou wè, you know, m vle nou wè sa m ap di nou la, ok? E lè nou gade lan Egzòd 38, vèsè 14 a 17, ok? Vèsè 14, Egzòd 38, 14 a 17, Letènèl, e pou sa m vle nou wè pati sa sou pati rido ke n ap pale a. Li di konsa, ok, verse 17 and 18, li di konsa, les bases pour les colonnes étaient d'airain. So, baz yo, ok, pou kolòn yo, pou fè, se te eren, eren, koulè eren, se bronze. Se bronze, eren, o ki yon ti jan, bronze, se yon ti jan, dore tou, ok? E li di, toutes les colonnes du parvis étaient jointes par des trilles d'argent. Le rideau de la porte du parvis était un ouvrage de broderie en fil bleu, pourpre et cramoisi. Ki koulè? Pourpre, ok, ki mov, ok, bleu et cramoisi, bleu et cramoisi, wouj. So, lè ou mix wouj avèk kramwazi ki wouj, lè w mix yo, ou jwenn koulè mov oubyen pourpre, ok? E kisa li di? Il avait une longueur de 20 coudées, sa hauteur était de 5 coudées, comme la largeur des toiles de parvis. So, lè nou gade ladan ni, tout, ok, rido yo te twa sou yon bò, twa sou yon lòt bò. So, se epi yo te hang by bagay ki bwonz. So, kisa nou wè la a? Genyen twa rido, ok? Te m li vèsè 14 lan, aba pou li, il y avait pour une aile 15 coudées de toile avec trois colonnes et leurs trois bases. Et pour la seconde aile qui lui correspondait de l'autre côté de la porte du parvis, 15 coudées de toile avec trois colonnes et leurs trois bases. So, li di konsa, lan chak bò, lan tout kote n ap rantre lan sanktyè la, nou te genyen twa rido sou yon bò, twa rido sou yon lòt bò. E se sa ki, ki vin reprezante. Sonje nou n ap pale de senbòl, ok? So, m vle nou wè e konprann sa. Sonje jodi an se yon apèsi n ap ban nou. Ok, kounye a, lan sanktyè la, yon bagay ke m ap montre nou depi jodi an, paske m vle nou wè l pou nou konprann, bagay ki santral lan drapo ayisyen an, se sèt chandelye dò lan. E, nou jwenn ni, ok, lan Egzòd, 37, vèsè 17, vèsè 17 a, vèsè 17 et 18, il dit, il fit le chandelier d'or pur, il fit le chandelier d'or battu, son pied, sa tige, ses calices, ses pommes et ses fleurs étaient d'une même pièce. Six branches sortaient de ses côtés, trois branches du chandelier de l'un des côtés et trois branches du chandelier de l'autre côté. Ok, so kounye a, ann gade, m vle nou wè chandelye a. Èske nou wè l? Ok, men chandelye a la. Èske nou wè l? Nou wè twa branch d'or battu, men baz chandelye an la, men baz la, epi la nou wè men premye branch lan, men dezyèm branch lan, men twazyèm branch lan, men katriyèm branch lan, men senkyèm branch lan, men sizyèm branch lan, e men setyèm nan ki la lan mitan, ok? Ki la lan mitan li. E kounye a, so m swete ke nou kapab wè chandelye sa a. E plis nou pral pale de li lè semèn pwochèn, lè nou rantre an detay, n ap kab wè, pi plis, but m vle nou wè li. Kounye a la, men rès la, ok? So nou gade, nou wè men chandelye a, kankou nou sot montre nou, men baz la, men 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok? E nou wè li. Kankou kounye a, men chandelye a, men li, bon, tout chandelye gen lanp, ok? So men lanp yo, la, nou wè, so men baz chandelye a ki la, epi li pale de tèt chandelye a an amand, ok? Ki genyen, lan vèsè 19, il dit, il y avait sur une branche trois calices en pomme d'amande. So, si nou gade la, ki, an anglè se shape, an kreyòl se, kisa nou wè sa yo sanble? Sa yo gen fòm zanmann. E se sa li di, il y avait une branche, trois calices en forme d'amande avec pommes et fleurs, et sur une autre branche, trois calices en forme d'amande avec pommes et fleurs. Ok? Il en était de même pour les six branches sortant du chandelier. So, men sis branch yo k ap sòti du chandelier a, e li di fòm nan an amann. Ok? Li gen fòm zanmann. E kounye a, ki di, you know, li di konsa, à la tige du chandelier, il y avait quatre calices en forme d'amande avec leurs pommes et leurs fleurs. Ok, lòt bagay lan, kounye a, si gen chandelier, sipoze gen lanp pou ladan. So, men lanp yo, ok, lanp yo se 1, 2, 3, 4, 5, 6, epi men setyèm lanp lan sou tèt, you know, setyèm branch lan. So la, nou wè, gen lanp yo, epi ou di e ti flam yo, men lamp wicks an kreyòl ou rele l mèch, pa vre? Mèch, men sèt mèch yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, e sonje lanp sa sou tèt branch chandelier sa, e anba l genyen setyèm mèch lan. So, lè nou gade, nou wè sèt chandelier a, ok? Sèt chandelier, epi nou wè les sept lampes. Sa, se yon ti apèsi m t ap ban nou. Kounye a, you know, sonje tout sa Letènèl te di Moyiz, tout sa ou wè, w ap fè l, ok? So, kounye a, ann ale lan Zakari, la li di Zakari 5 vèsè 10, sa se yon fot ki genyen lan liv lan, se lan Zakari 4, ok, pou nou ale. M ta renmen nou li, pou nou li pati sa, pou nou konprann. Ok, kounye a, li di konsa, l'ange qui parlait avec moi revint, et il me réveilla comme un homme que l'on réveille de son sommeil. Il me dit, que vois-tu? Ok, nou lan Zakari 4, nou lan vèsè 2. Je répondis, je regarde, et voici, il y a un chandelier tout d'or, surmonté d'un vase et portant sept lampes, avec sept conduites pour les lampes qui sont au sommet du chandelier. Ok, ankò, sèt chandelier, ok, yon chandelier avèk sèt, you know, ki gen sèt branch, ki genyen lanp yo, ok. Kounye a, li di konsa, vèsè 3, et il y a près de lui deux oliviers. Nou pral pale de sa, but m ap fè yon ti montre nou kounye a, but semèn pwochèn, genyen bò kot sèt lanp, de olivye. Men de olivye yo la, men yonn la, yon olivye, e la, lòt lan. Ok? L'un à la droite du vase, l'un à la droite, ok? Yonn lan dwat vaz la, e l'autre à sa gauche. Men olivye yo. Pou nou si kisa l ap pale, men olivye yo. Ok? Je dis à l'ange qui parlait avec moi, que signifient ces choses, mon Seigneur? Ok? L ap mande, que signifient ces choses? Kounye a l ap ba l esplikasyon. Men kounye a, lan vèsè 10 lan, kounye a, lan Zakari, li ba, lanj lan ba esplikasyon an. Li di konsa, Ces sept sont les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre. So, kisa sa vle di? Men figi an, ok, lan mitan sèt chandelye, lan mitan chandelye sèt branch lan, ebyen li di, sèt chandelye a siyifi se les yeux de l'Éternel k ap pakouri tout tè a. E èske nou wè figi an lan drapo an? Te montre nou li, men zye yo, zye yo la, e nou pral gade lè nou rive lan Apokalips, lè nou gade lan sanktyè selès la kounye a, li pral dekri, you know, figi sa nou wè lan drapo an pi byen toujou. Li di konsa, ke, you know, les yeux, men zye yo, zye, ok, ki sanble flamme du feu, epi men nen an, men bouch la, lan Apokalips nou pral wè bouch sa, kisa l siyifi, paske lan Apokalips pral di nou kisa bouch lan genyen ladan l, ok, epi men figi a, men figi an, si nou wè l, figi an, men zye yo, men nen an, men bouch lan, avèk, you know, dan yo, ok, men figi ki sou sèt chandelye a, sa l siyifi, Les yeux de l'Éternel k ap gade atravè latè. E se pou sa, chers frères et sœurs, nou gade lè, you know, tout kote drapo ayisyen an flote, bon drapo a. Se pou sa nou wè kisa, lè Pétion te bay, you know, Bolivar, ok, lè li te voye twoup, 300 twoup ale avèk li, avèk drapo ayisyen, kote drapo ayisyen an rantre, gen liberasyon ladan l. Se pou sa, ou pa wè drapo ayisyen an, yo di nou tout kalite tenten de li pou bon drapo an pa flote sou peyi an. E lè w gade, mwen m t ap gade yon dokimantè, lan palè, m te gade dèyè prezidan Ayiti an, se e pa drapo sa la, you know, yo fè l prèske lan tout drapo yo mawon. Yo fè palmis lan mawon. E se ò la pou l ye. Ok, se ò lan pou l ye. Lan anbasad ameriken an ann Ayiti, lè m gade dèyè, you know, anbasadè a, lè m gade m wè se koulè sa yo. So kote sa yo ye la benediksyon an ye. So se pou sa pou nou chanje. E yo di ke, you know, mwen m pa politisyèn, so m pa konnen, but yo di an 1880, an 1986, apre prezidan Duvalier ale, yo vin vote pou menm drapo sa a retounen pou l ap flote sou peyi an, but nou pa reyalize ke depi drapo sa a sou peyi an, Ayiti beni. E al gade tout istoryen yo, al gade depi drapo sa a sou peyi an si Ayiti pa beni. E y ap prede chanje drapo an sou nou, you know, pou nou pa beni. So, e pou nou retounen a drapo an, paske, you know, menm si yon bagay 99.9% kòrèk, depi l pa 100% kòrèk, ebyen li wrong. So, figi Letènèl bezwen, you know, se sa ki sipoze ap vole, ap flote sou peyi an, les yeux de l'Éternel. Alelouya. Se pou sa, pèp ayisyen, m pa vle nou dekouraje. Zye Bondye sou nou. M pa vle, you know, e sa sèlman pou nou fè, Letènèl bezwen pou nou rekonèt kiyès nou ye, pou nou retounen a li. Ok? Ok, so, ann ale. Men lòt fasèt lan, se, you know, katriyèm fasèt lan, se stati Daniel 2 a, ok, li lan drapo ayisyen an, kote, you know, e n ap pale plis detay sou sa, ok, Babilòn, you know, Pès, ok, Lagrès, Lawòm, e lè se nou gade pye a, ok, kisa l te ye? Se te deren melanje avèk tè, menm bagay lan la, men de, you know, de pye yo, 10 zòtèy yo, e nou wè de pye yo la. So sa se lòt fasèt lan. Lòt fasèt lan, ki lan drapo ayisyen, senkyèm fasèt lan, se la crucifixion de Jésus. Se pou sa m di nou, tout plan redanmsyon anndan drapo ayisyen an. E n ap wè plan redanmsyon an lan Matye 26, lan Matye 27, Mak 15. E m ta renmen nou wè li. Men drapo ankò, si nou pral gade, ok, m ap fè nou fè jijman nou pou kont nou, men kwa a lan drapo an. Èske nou wè li? Ok, men drapo an, men kwa la, men kwa a, avèk men li. Men kwa la, lan drapo an, avèk men li, sa nou pral, lè nou pase lan fas la, n ap wè, men le grand prêtre ki Jezi krisifye sou drapo a, ok, bonè, bonè a, ok, se sa l vle di. So, ann fè l ankò, men kwa a, epi men li. Kisa nou wè la? Men kwa a sou ti mòn nan, sou Gòlgota, alelouya, ki te an vè, men kwa a la, avèk sou ti mòn an vè la, ok, men ni le croix de Golgotha sou li, senkyèm fasèt. N ap pase an, n ap, kon m di nou, se yon apèsi m ap ban nou. Sizyèm fasèt lan, ki lan drapo a, se le sanctuaire céleste. Wow! Exciting, guys! I mean, m si tèlman kontan, ok? Kounye a, lè nou gade, epi, lè, tou lan drapo an, se le sanctuaire céleste avèk mesaj aux sept églises. Alelouya! Ki lan Apocalypse 1, 2, 3 et 5. N ap just, you know, n ap just fè yon ti lekti tou piti sou li, ok? Apocalypse premye, ok? Tann mwen, n ap gade, ok? E nou gade, n ap wè lan Apokalips, premye vèsè 10 e 11, li di, Je fus ravi en esprit au jour du Seigneur, et j'entendis derrière moi une voix forte comme le son d'une trompette. Alelouya! Sonje, men figi Letènèl, e nou pral gade ni lan Ansyen Testaman an, ni lan Nouvo Testaman, lan Apokalips, depi l ap pale de vwa Letènèl, li genyen vwa twonpèt. Kisa ki devan twòn nan, ki devan sa ki reprezante Letènèl lan, lan Apokalips premye vèsè 10, vwa l tande a se vwa twonpèt. Ok, e li di, nou lan vèsè 10, ok, vèsè 11, qui disait, ce que tu vois, écris-le dans un livre et envoie-le aux sept églises, à Éphèse, à Smyrne, à Éphèse, à Smyrne, à Pergame, à Thyatire, ok, à Thyatire, à Sardes, à Philadelphie et à Laodicée. So, si nou wè, ke li di nou, lan Apokalips, sèt chandelye yo, ok, again, lan Apokalips premye vèsè 20, kounye a, li di, le mystère des sept étoiles que tu as vues dans ma main droite et des sept chandeliers d'or, les sept étoiles sont les anges des sept églises et les sept chandeliers sont les sept églises. Alelouya. Kote sèt etwal yo? Kote sèt etwal yo? Men sèt etwal yo la, si nou gade nou wè sa yo ap briye tou kankou amann yo ki lan chandelye a, li genyen fòm etwal yo tou k ap sentiye. So se sa li di. Li di sèt etwal yo, ki vle di, you know, e sèt chandelye dò lan reprezante, you know, les sept, et de sept chandeliers d'or, les sept étoiles sont les anges des sept églises, et les sept chandeliers sont les sept églises. So, sa yo reprezante anj sèt egliz yo, e chandelye an reprezante les anges des sept églises. Ann ale on ti peu plus loin, lan sanktyè selès la kounye a, ok? Nou prale lan Apokalips, premye vèsè 13 a 16, ok? E m ta renmen nou wè on bagay. Ok, kounye a, nou lan sanktyè selès la. E kisa li di lan vèsè 13 a 16? Li di, et au milieu des sept chandeliers, alléluia, quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme, vêtu d'une longue robe et ayant une ceinture d'or sur la poitrine. Si nou wè, ok, men lan mitan sèt chandelye a, li wè on figi ki sanble on figi d'homme e ki genyen on senti an or, men senti an or la, ok? Ann li on ti peu plis. Li di, sa tête et ses cheveux étaient blancs de la laine blanche. Si nou gade, ok, si nou gade, nou pral wè ke la, ok, ki cheve blan, ok, ki background lan, ki cheve blan, comme de la neige. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Si nou gade zye yo, si nou gade zye yo la, ok, ok, so men la, cheve yo te kankou, you know, blan, lan vèsè 14 lan, e men zye yo, kankou des flammes de feu, Apocalypse 1 verset 14. Men ni, de zye sa yo sanble de flanm dife. Si nou wè de zye sa yo, de flanm dife, ok? Ses pieds étaient semblables à de l'airain ardent, ses pieds, ok, étaient semblables à airain ardent, ki an bwonz lan, ok, comme s'il eût été embrasé dans une fournaise, et sa voix était comme les bruits de grandes eaux. Il avait dans sa main droite sept étoiles. De sa bouche sortait une épée aiguë à deux tranchants, et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans la force. Ah, ok, men sèt etwal yo, sonje 1, 2, 3, 4, 5, 6, setyèm nan la, ok, sèt etwal, kounye a, kisa l di de bouch li? li te sanble epe, si nou gade sa yo, epe a de tranchan. Lè nou gade men bouch lan ki sanble de zepe ki anndan la. So, men figi an ki antoure, men zye yo, de, you know, ki sanble a flam de feu, e lè nou gade bouch li, li di te genyen kankou on epe egi, ok, epe egi a de tranchan. Now, kisa nou te di li te deja gen on, you know, senti dò lan, e lè nou gade, nou wè, li di nou konsa, ke, you know, li, vèsè 16 la, ok, et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans sa force. Lè solèy lan ap leve, ki koulè l genyen? An? Men koulè a la. E nou pral gade pli ta, lè nou kòmanse etid lan pou nou apwofondi, nou pral wè tout sa plis ke kisa ki dekri. So, ankò, menm jan lan Zakari, lan Ansyen Testaman, sèt, lan mitan sèt chandelyè a reprezante figi an, lan sanktyè kounye a selès lan, figi Letènèl lan mitan tou. So la, chers frères et sœurs, men li la ki reprezante les yeux de l'Éternel k ap gade atravè latè lan. Letènèl wè soufrans nou. Letènèl wè kisa n ap pase. Se pou sa Letènèl di lè a rive, li lè pou pèp la retounen a li. Se li menm ki te ban nou endepandans nou. Se li menm, but yo ban nou manti. Yo di se vodou ki te ban nou l. Letènèl fache. Kisa w panse vodou an reprezante? Vodou an reprezante vo dò. Kisa yo te di lan dezè lan, kisa k te pase? Dezè lan, ebyen, yo t ap chache, nou toujou bezwen wè kankou nou bezwen on moun pou delivre nou, nou bezwen on bagay tanjib. Ebyen, kisa? Pèp Izrayèl lan, yo te fè vo dò lan, lan dezè an. Kisa yo t ap fè otou de vo dò lan? Yo t ap danse, te gen de òji, te gen tout bagay. Letènèl te fache. Menm bagay lan ankò, nou retounen toutan, nou leve, nou tonbe, nou leve, nou tonbe. Kounye a, nou sitèlman tonbe lwen de Letènèl. Letènèl vle pou nou leve. E te m di nou, Letènèl ap fè yon apèl kounye a. E si nou pa tande, moun ki pa tande, ebyen, san èfè, Letènèl gen pou l delivre Ayiti. Avèk ou, san ou, Letènèl ap delivre Ayiti kanmenm. So, lè nou gade drapo a, se pa yon bagay pou jwe avèk li. Se pa yon bagay nou kapab just mete nenpòt koulè ladan l. Paske zye Bondye ladan l. E Letènèl vle, si se sa, si se, you know, si se pèp Bondye a nou ye vre, ebyen, premye bagay pou nou fè, se obsève les 10 commandements ki di, alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui te fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui te fait sortir de l'esclavage en Haïti. Alléluia. Ebyen, se menm Bondye sa ki la jodi a. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et la quatrième génération de ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en six jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui est contenu, et il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne tueras point. Stop it! Tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Sa se konstitisyon nou ke Letènèl vle nou tande pou nou kapab swiv li. E nou pral wè sa Bondye pral fè avèk peyi sa. Se yon bagay ekstraòdinè. Chers frères haïtiens, li lè pou nou soti. Te m di nou, gon chif, genyen on, m pa kab, m bliye mo a an kreyòl, gen yon transfòmasyon k ap fèt lan mond lan. Kounye a nou wè n ap soufri, nou wè ke y ap bagay nwa yo, ebyen se yon bagay k ap vini. Letènèl pral pran sa ki anba yo, l pral fè yo tounen le premye, e pa gen anyen yo kapab fè. Toutan mwen menm avèk ou nou pa retounen a Letènèl, se pou sa Letènèl di si nou pa repanti, l ap oblije pete fyèl plizyè lan nou, paske nou refize. N ap gade m la, n ap di fanm sa fou, fèmen bouch ou, n ap di tout kalite bagay, men te m di nou, sa ke m la, ke m pa la, menm si nou touye m jodi a, Letènèl gen 1000 moun ki deja, you know, ap pale. Nou tout sa nou fè, si pou Letènèl pran wòch lan pou l fè l pale, l ap fè l pale. Men sa k ap di la a, se laverite. Li lè pou pèp ayisyen an leve kanpe. Letènèl ap reklame w. E depi nou kanpe, nou reklame, pa gen moun ki kapab vini kontre nou. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Personne! Paske depi nou sèvi, e pou le pèp ayisyen di, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. E se sa ki sipoze fèt. Alelouya. E dènye fasèt lan, ok, ki reprezante, you know, dezyèm veni de Kris, ki dènye fasèt la, e te montre nou, men ni, ok, si nou wè, men, you know, lè nou pral an detay, nou pral plis, but si nou wè sèn nan, men gras lan ankò, ok, men zèb lan avèk retou de Jezi, lè nou pral fè l an detay, nou pral wè sa n ap di an. Petèt kèk lan nou poko kapab wè l, but m swete kèk lan nou wè li jodi an. E te m di nou, se sa mwen genyen pou nou jodi an. You know, n ap fini la, e semèn pwochèn, nou pral rantre an detay. So, m pa konnen si gen kesyon nan moman sa a. Can we share the Zoom with them or do we have questions on Facebook Live? Èske nou gen kesyon sou, mwen gen kèlke minit pou nou pran kèk kesyon. Can I look at the Facebook Live to see if we have any questions? Yeah, just wait 'cause there's a lag. Okay. For you to the other Ok, èske nou wè, èske gen kesyon? Silteplè, si genyen, nou kapab, you know, nou kapab wè li. Èske nou wè jan Bondye bon, jan Bondye renmen? Ouh, eskize m wi, but m vin emosyonèl paske tèlman m wè Bondye renmen pèp ayisyen an. Poukisa se nou menm ti piti kankou nou ke Letènèl chwazi, paske Letènèl vle nou retounen a moun nou ye an. E chè frè e sè, kankou m di, m pa teyolojièn, m se just on senp sèvant de Bondye ke Bondye kapab itilize, li fè m gras pou m kapab pote mesaj sa a. Letènèl wè ke jan m renmen l e jan m renmen pèp mwen tou. Se pou sa, maybe se pou sa li pran yon vye fi kankou mwen pou l te kapab ban m mesaj sa a pou pèp mwen an. Ok, but èske gen kesyon? Ok, m pa wè ankenn kesyon. Ok, praise the Lord. Ok, si pa genyen kesyon, you know, then, you know, n ap fini jodi an. E sa se premye pati an, samdi, si Dieu veut, a 5 è, n ap retounen e pou nou fè plis, pou nou kounye a nou pral rantre nan detay, pou nou kapab wè. E si gen ankenn moun ki vle liv lan, ou kapab toujou ekri mwen, di nou vle yon liv, ok? Men, you know, an atandan, you know, n ap fè sa nou genyen pou nou fè an. Yo mande m èske m kapab fè fabrike de drapo. Wi, nou pral travay sou sa, n ap fè sa. E pa sèlman mwen menm, nou tout, nou kapab fè yo fabrike li, paske se tout peyi an, nou tout sipoze gen drapo sa kote figi Bondye ap la nan mitan nou. E se pou sa nou pral gade ke l'arche de l'alliance est dans le drapeau haïtien. E se pou sa nenpòt kote ke drapo sa parèt lan mitan, depi gen yon pwoblèm, vrè drapo an, ebyen toujou, paske depi l'arche de l'alliance lan yon kote, se viktwa ki pou genyen. E se nou pral gade ke n ap wè, se pa de moun nou bat, but Letènèl poko ban m pèmisyon pou m fè live sa, but pou m montre nou poukisa yo rayi pèp ayisyen an kounye a. Kounye a, se pou nou tout mache avèk tèt nou byen wo, ke Bondye renmen nou, ke nou se yon pèp espesyal, e li lè pou nou leve lan labou an. Nou, menm jan nou, ou pa wè se anfan pwodig nou ye, n ap manje manje kochon an, ebyen li lè pou nou lage tout kochon atè pou nou di, Letènèl, nou retounen lakay nou, mete rad de jistis lan sou nou, pou pran nou kòm dè prens. Paske te m di nou, lan nouvèl Ayiti an, gen, lè tout bagay te kraze an Ayiti, Letènèl te di m konsa, m sove, ou pa wè, mèsi, kòman yo di sa, dealer, kote yo vann machin Mercedes yo, yo pa t kraze, li di m paske Ayisyen se sa nou pral drive lan lari an, se Mercedes, e de moun deyò k pral vin travay pou nou. You know, se sa ki gen plan pou peyi an, wi. Ou menm k ap soufri kounye a, pran konsyans, soti lan labou w ye a, vin rejwenn papa w pou soti lan labou ke nou ye a. Kesyon pa m, èske ou connaissez Haïti, wayòm Bondye a? M konnen, sa sèlman m konnen, Letènèl ap delivre Ayiti, Letènèl deja di l e l ap fè li, e Letènèl di m tout pèp ayisyen pral obsève le sabbat. E, you know, tout legliz yo, kote w ye lan legliz ou an, ke w pastè, you know, ou pral obsève le sabbat, depi nou pran konsyans ke se pèp Bondye a, se Ebre nou ye, nou oblije obsève les 10 commandements. Li di tout moun la kab fabrike drapo yo. Wi, tout moun kapab fabrike drapo an. You know, ou kab, you know, pran, again, se drapo 1806 lan ke li ye. Èske ou pa dwe fè mayo ki genyen verite kache sa ladan? You know, nenpòt moun kapab fè li, you know, pa nesesèman mwen, nenpòt, you know, kankou, e pa yon moun ki pou monopolize l pou yo fè tout lajan bagay sa yo, men se tout pèp ayisyen pou kanpe pou nou di, nou bezwen drapo sa, e pou nou di prezidan, lan tout bagay gouvènman yo, se vrè drapo sa ki pou ap flote sou Ayiti, pou Letènèl kapab beni peyi a. Yon lòt kesyon, ok, li di, èske Ayiti gen twa tribi, Levi, Juda, Benjamen? De sa Letènèl di m, pli fò moun ki an Ayiti yo, se desandan Juda, Benjamen avèk Levit. Nou pa wè Ayisyen yo renmen bay louwanj, mezanmi, lè n ap bay yon ti louwanj dous, se gwo koze, you know, ke n ap fè. Ok, m pa konnen, you know, kilè Bondye ap delivre nou, dat n ap soufri. Wi, n ap soufri lontan vre, ebyen li lè pou nou tounen vin jwenn Bondye, pou nou sispann soufri. Se pou sa Letènèl ap fè, ou konnen lè yon papa ap konte 1, 2, 3, 4, li prèske rive sou 10, l ap di, lè 10 lan rive, li se 109 li ye, ebyen, you know, se sa, you know, l ap li ye kounye a. Letènèl ap ban nou yon ti chans toujou pou nou retounen vin jwenn li, pou nou tout pa peri. Se paske, e pou sa, pral gen yon katastwòf vre, e li pa vle nou peri, li vle pou nou retounen vin jwenn li, pou nou kapab, you know, ede l an bati an. E te m di nou, dyaspora yo, anpil nan nou ap retounen lan peyi nou, wi, ke nou vle, ke nou pa vle, Letènèl ap mete lan kè nou, se gade n ap gade, n ap wè, n ap pake, n ap debake an Ayiti, pou nou al rekonstwi peyi an, e pou nou pa pran peyi an lan men Ayisyen ki la yo, non, non, nou pral mete men nou ansanm, se yonn ede lòt, l'union pral fè lafòs, lemonn antye pral sezi pou yo wè jan Ayisyen ap mete ansanm. So kounye a, yo, you know, menm si yo ta vle, paske yo mete lan tèt nou pou m pa fè w konfyans, pou w pa fè m konfyans. So kounye a, lè yo wè Letènèl rantre lan ekwasyon an, Letènèl pran pèp la an men, yo mèt vle vin dèyè nou, Letènèl ap pete fyèl tout, Letènèl ap toupizi yo, Letènèl ap touye yo, paske batay la pa pou mwen, se pou Letènèl. Batay la se pou Letènèl, poukisa w ap kraze kò w? Se sa nou pral chante, Letènèl, e li, batay la se pou Letènèl li ye, e l pral batay pou mwen menm avèk ou. Kisa pou nou, pou moun fè pou li vin jwenn Bondye? Ebyen, sa sèlman pou fè pou di Jezi, m aksepte w kòm sovè pèsonèl, kòm sovè pèsonèl ou. Chache on moun pou, you know, si w priye, ou di Bondye padone peche mwen, mwen vle sèvi w. Ebyen, se sa sèlman, wi, se sa sèlman li mande, li di, you know, kankou kisa, you know, Philippe te di enik lan, li te di l, depi w dakò, Letènèl ap, depi w kwè, Letènèl ap bati, you know, pou batize dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Si nou bezwen plis, nou kapab mete non nou, petèt, nou, oubyen fè, you know, jwenn moun ki, you know, ki kapab ede nou, oubyen voye on tèks oubyen on bagay, n ap eseye wè kisa nou kapab fè pou nou jwenn Bondye. But sa sèlman ou just, you know, al nan Bib la, etidye 10 kòmandman yo, di Letènèl, mwen vle aksepte yo, kisa pou m fè? Letènèl ap montre w kote w ye a. I di, èske se pa moun k ap dirije yo ki pou ta leton? M pa konnen sa vle di. Batay la pou Letènèl, yes. Yes, mande Bondye padon. Èske Allen Haitien ap grandi pou li pran tout 12 tribi yo? Sa, m pa kapab di nou yon bagay ke m pa konnen. Sa Letènèl pa di m, mwen p ap di l. So, you know, sèlman, m konnen Bondye ap fè sa l di l ap fè an. Ayiti pral bèl. And I'm telling you guys, se bèl bagay. You know, m pa konnen sa, si m ap la, but mwen konnen Bondye ap fè m bay moun pou m bay plan. E, you know, kanmenm, paske plan sa, se yon bagay ekstraòdinè. E Bondye ap pral revele plan bay pèp ayisyen an. Lè nou wè bagay sa, vin jwenn Bondye non, mezanmi, pa rete deyò, vin jwenn Bondye, di Bondye, mwen vle sèvi w kote w ye a, lan bwa Ayiti, lan bwa Chili, lan bwa Dominikani, kote w ye a, di Bondye, m vle aksepte w kòm sovè pèsonèl, m p ap benyen lan kochon ankò, m p ap benyen, m pa pral, m pa vle, menm jan m ap pale de l'enfant prodigue, ki te sitèlman vin pòv, e lan labou kochon an l t ap benyen, e lan manje kochon an l t ap benyen. Lè l di, mezanmi, valè bagay ki lakay papa m, pou e lan bagay kochon sa a pou m rete, li di non, m pral jwenn papa m, menm si se sèvitè m tounen, m pral jwenn papa m. Lè li retounen, papa a te gen deja on rad pou li, on rad de prens pou l te, you know, pou l abiye li. Se bèl bagay. Ebyen, se sa sèlman, wi, pèp ayisyen an. Nou bezwen retounen bay Letènèl. Letènèl gen rad la pou nou deja. Alelouya. Ou gen lè ta antre nan live la an reta, bou se te, oh, ok. Repanti e obsève lwa yo avèk kòmandman yo. They have to implore the Lord, yes. M pa konnen, Letènèl di m gen anpil moun k ap mouri lan katastwòf Ayiti an. M pa kapab, m pa Bondye, m se yon sèlman on sèvant, on mesajè, m pa rele tèt mwen pwofetès, m se sèlman on mesajè. Letènèl di m, gen anpil moun ki pral mouri, but tout moun p ap mouri. L ap sove yon pakèt moun. Kisa plan an genyen? Li gen konstriksyon. Plan an se yon plan de reconstruction d'Haïti. Se yon bagay ekstraòdinè. A menm mwen menm lè Letènèl ap ban mwen l, m sezi. You know, men it's really awesome. It's really awesome. M pa kab di nou, si gen yon moun ki mande èske ap gen prezidan ankò, m pa kab di nou. Sa sèlman m konnen, moun ki pral dirije Ayiti an, pèsòn p ap kapab stop li. Se pèp la k pral pran moun sa a k ap plase l. Letènèl ap plase moun sa a, e se moun sa a k pral dirije Ayiti. E pèsòn p ap kapab kanpe lan wout lan, paske Letènèl, se Letènèl k ap mete moun sa a pou l dirije pèp lan. E Letènèl di m konsa, se yon teyokrasi. Sa vle di se li menm ki pral dirije Ayiti atravè on moun. So, Letènèl pa di m ki moun moun nan ye, but Letènèl deja konnen e otan make l ap mete l lan kè tout Ayisyen kiyès moun sa a sipoze ye. Ok, m kwè mwen pran ase kesyon. Se te yon plezi pou mwen la avèk nou. E m a wè nou samdi, si Dieu veut, a 5 è pou nou kontinye. Ke Bondye beni nou. Pataje l avèk lòt moun pou yo kapab la semèn pwochèn. Nou pral rantre lan sanktyè la, you know, dan mare pou nou wè jan Bondye bon e kisa ki lan drapo ayisyen an. Ke Bondye beni nou. Te m priye avèk nou. Papa ki lan syèl la, mwen di w mèsi pou gras ou, mèsi pou privilèj sa ke nou te kab la jodi an, Papa, pou nou pale lan non w, Père des cieux, padone peche m, padone peche pèp la. Ou wè gen anpil moun la, Papa, ki di yo ta renmen pran Jezi kòm sovè pèsonèl yo. Fè yo gras la non, Papa. Ou wè ke dezi kè yo, fè yo gras la pou yo kapab vin jwenn ou, pou yo kapab sèvi w de tout kè yo. Papa, ouvri zye pèp la. Ou te di m konsa, otan make, w ap ouvri zye pèp la pou yo wè kisa k anndan drapo a. E depi nou fè inyon avèk ou, otomatikman, n a pral fè inyon avèk yonn lòt. Kote nou p ap rayi yonn lòt, kote nou p ap fè jalouzi pou yonn lòt. Manje yonn se manje lòt. Nou pral viv ansanm, nou pral ede yonn lòt pou nou rive kote w vle nou rive a. Alelouya, ala gran jou sa va ye. Papa, ede nou pou nou kapab wè delivrans sa a. Et toute arme forgée contre moi sera sans effet au nom de Jésus. Toute arme forgée contre tout auditeur k ap gade yo sera sans effet au nom de Jésus. Et toute arme forgée contre Haïti sera sans effet au nom de Jésus. Papa, lan moman sa a, mwen mande w lan non Jezi de Nazarèt pou w desann an Ayiti, pou w mete des anges puissants avec des épées tranchantes, Papa, pou pwoteje tout byen ki nan peyi an e tout etranje ki vini pou yo eseye vòlè byen peyi an, ebyen m konnen w ap pete fyèl tout, wè, y ap rantre lan yon pòt, y ap sòti lan sèt, Papa, paske, you know, w ap pete fyèl yo, paske se pou pitit ou yo kapab jwi sa ou vle yo jwi an, e pou glwa w kapab eklate. O Papa, mete yon haie de protection autour de nou tout. M konnen yo pa vle wè nou, men au nom du sang versé, glwa la se pou ou, e ou menm k ap ban nou pwoteksyon. Tout moun k ap gade lan live la, ouvri zye yo, Papa, pou yo kapab wè dimansyon kote ou renmen pèp ayisyen an. Nou di w mèsi ankò yon fwa. Que ton saint nom soit loué et béni d'éternité en éternité. À toi soit la gloire, l'honneur et la magnificence des siècles des siècles. Amen, alelouya. Ke Bondye beni nou, ke l pwoteje nou. I love you guys. Mwen renmen nou anpil e Bondye renmen nou pi plis toujou. Bye bye.